Sali manbo, sali manbo kay la mwen, adyè ni konn a prale. Sali manbo, sali manbo kay la pou mwen, mèt adyè ni konn a prale. Sa ki bezwen wè nou, ya mache vini wè nou. Tout sa ki kontan wè nou, ya mache vini wè nou la. Sali manbo, sali manbo kay la pou mwen, mèt adyè ni konn a prale. Mwen fè fas ak lanati, mwen fè fas ak lanmè a. Linivè konble m, fòs kosmik yo anvayi m. Humm, kounye a mwen vin yon chwazi. Nou tout nèt te egziste depi avan je nou te louvri. E jodi a nou vle konn kiyès nou ye? Nou vle konn nan ki ras nou te soti? Nou vle konn kisa nou te konn fè deja? Glas pa sifi pou gade figi m. Non mwen se Rèn Kouzin. Humm. Mwen soti nan peyi Mali. Mwen se yon espri malyèn ki abite nan yon kò maya. E ou menm, kiyès ou ye? Pou reponn a tout kesyon sa yo, swiv Manbo Kouzin an dirèk sou tout rezo sosyo yo. Oubyen rele nan 509 34 82 36 52. Swiv paj nou, Rèn Kouzin oubyen ekri nou sou kouzinpasasyon@gmail.com. Manbo Kouzin di tout pitit tè a, alaso! Alaso! Lonè respè ak tout pitit bitasyon an, pitit demanbre an, pitit lakou yo. Lonè respè ak tout pitit tè Dayiti. E nou pwofite di lonè respè tou pou tout pitit kouzin, lwa kouzin nan. Se pa rèn kouzin, men pito manman kouzin, metrès Manon Lade a. Kèlkeswa kote w ye patou nan mond lan, menm si ou pa ta an Ayiti, difikilte ta pèmèt ke ou soti, ou kite tèritwa sa a. E menm si ou ta la nan kat kwen peyi an, nou pwofite pou nou di w yon gwo kout alaso nan non metrès kouzin. Byen ke jodi a nou pa pral chita pou nou etènize nou sou lwa sa ki rele kouzin nan, men pito nou pote de bagay ki nouvo pou fan emisyon Pasasyon. E pa bliye tou n ap di w, ou gentan branche emisyon Pasasyon avèk manbo kouzin nan, di rèn kouzin nan. E li menm ki syeje kote ke lwa yo menm yo ine nan li menm, yo anrasine nan li menm pou l toujou fè travay la pou tout popilasyon an ti kapab fòme e enfòme de chak sa k ap pase de kilti a avèk tradisyon an. Jodi an nou pral pale w de yon pakèt pwojè e yon pakèt pwofi tou ki genyen, sa ke nou genyen de nouvo nan djakout nou, tout sa ke ki genyen ki pral fèt pandan epòk sa a, pandan semèn sa yo, pandan mwa k ap vini. Manbo Kouzin ap pote tout pou nou. Nou swete ke ti tan ou te fè ou pa t wè nou an, ou pa t ansanm avèk nou an, e nou swete ke ou anfòm, lwa yo te pwoteje w, malgre difikilte, malgre turbilans, malgre tout bri ke nou tande k ap pase sou ti bout tèritwa zansèt nou yo. E n ap di w kenbe la, pa dekouraje, malgre tout sa w tande, ou kapab rete fèm avèk desizyon, avèk volonte ou genyen pou kapab sèvi peyi a, pou kapab sèvi bout teritwa sa. Pa kite moun k ap vire lòlòj ou pou di w ale, mwen menm mwen la e m ap toujou la. Gran paran nou yo te lite pou te kapab syeje ladann jodi a. E jodi a ou sipoze kontinye mennen lit sa a pou w toujou rete lakay ou ki se lakay ou. E ou p ap janm alèz yon lòt kote ke lakay ou. Nou salye w an gwo. Nou salye w pou nou kapab di w ke manbo kouzin li menm li la, l ap toujou la pou ou, pou l al chèche pote pou ou. E emisyon Pasasyon ap toujou rantre lakay ou kèlkeswa kote ke ou ye. W ap kapab branche YouTube, Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter. W ap jwenn emisyon Pasasyon avèk Manbo Kouzin. Ou kapab ale sou paj nou Rèn Kouzin, w ap jwenn li. E ou prale sou YouTube, w ap tape Kouzin Pasasyon, w ap jwenn emisyon sa a. Kote ke nou pral genyen pou nou pale oubyen diskite de yon pakèt bagay jodi an. Nou espere ke ou menm ou deja rale ti chèz ba w, ou gentan genyen yon balèn devan w, paske ou sipoze toujou an konsekrasyon, ou toujou genyen yon devosyon ke ou ap fè. Ou genyen balèn ou avèk yon vè dlo bò kote w, sa nou pap janm sispann di w li. Dife an li menm ki senbolize vi lakay ou, e dlo a li menm ki ba w enèji pou toujou kontinye viv, paske san dlo, ou pap kapab viv, ou pap siviv, w ap dezidrate e w ap fini. Se konsa nou rantre lakay ou, kote ke nou nan yon epòk ki vrèman senbolik pou tout Ayisyen avèk Ayisyèn. Gen moun nan moman sa, menm si yo te deyò, fòk yo rantre pou yo vini, pou yo kapab selebre moman sa avèk fanmi yo, avèk zanmi yo. E nou konnen nou pral rantre nòmalman nan epòk rara a. Genyen moun, gen bann ki gentan soti, gen moun ki gentan ale nan rara, gen yon pakèt bann lòt moun k ap prepare pou li. E konsa, ou pral jwenn manbo kouzin, paske ou jwenn dekò lan ki dèyè nou an, ki se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè, ki baze sou rara. E nou, menm si nou fon pase sou li pou ou, paske nou gen pakèt bagay pou nou pale, e w ap konnen tout sa nou gen an gwo e an detay jodi an, nou vini pou nou pataje ansanm avèk ou. Nou pral pran yon kout poz mizikal kote ke nou pral kite w viv egzakteman rara. Gen moun ki konn al nan rara Leyogàn, gen moun k ale nan rara Latibonit, gen moun k ale nan rara Petyonvil, gen rara Kafou, gen tout zòn gen rara ladann. Moun yo konn ale nan rara pou y al danse, pou y al enjoy yo, pou y al defoule yo. E nou pral envite w viv kèlke videyo, kèlke mizik e kèlke pèfòmans, paske moun k ap jwe nan rara se yon pèfòmans ke yo bay, se yon ar ki lakay yo. Sa li menm li soti nan kilti an tou, nan tradisyon an tou, e se sa k fè jounen jodi an li rete nan rasin nou, nan venn nou, nou p ap ka bliye l. N ap kite w viv mizik sa yo e n ap tounen touswit aprè pou nou rantre nan pwogram nou jodi an anndan emisyon Pasasyon. Sali manmo, sali manmo kay la mwen, adyè ni konn a prale. Sali manmo, sali manmo kay la pou mwen, mèt adyè ni konn a prale. Sa ki bezwen wè nou, ya mache vini wè nou. Tout sa ki kontan wè nou, ya mache vini wè nou la. Sali manmo, sali manmo kay la pou mwen, mèt adyè ni konn a prale. Kote ke ou sot viv videyo avèk pèfòmans Rara ki nan diferan zòn e anndan emisyon Pasasyon. Nou tounen egzakteman pou nou pote nòmalman pwogram ke nou menm nou genyen pou ou. Nou kapab di pandan ti tan ke ou pa tande Manbo Kouzin, Manbo Kouzin li menm li fè yon pakèt pwogrè e avanse sèlman l ap avanse. Sonje byen ke mwen menm mwen toujou di nou avèk lwa yo pa gen anyen ki enposib, tout sa w vle reyalize, tout sa w gen bezwen reyalize, se jis mande lwa yo sa, adrese w avèk espri ansestro w yo, adrese w avèk zansèt ou yo e pa gen anyen k ap enposib pou ou, w ap rive a bon pò. Mwen menm mwen toujou di nou sa, m pa janm dekouraje e mwen pa gen nesesite tou pou mwen dekouraje paske mwen konnen mwen se yon fanm ki vanyant, mwen trè fòt e mwen gen yon pakèt gran espri ki antoure mwen, ki toujou pwoteje m chak jou. E nan kad kiltirèl kote ke nou vini anndan emisyon Pasasyon, toujou menm vodou an, men e ou wè l sou diferant aspè. Pandan ke nou menm nou te a la rechèch, nou t al fè rechèch, nou t al fè rankontr, e diferan kilti, se pa sèlman kilti lakay la nou chita pou nou aprann de li, non sèlman nou aprann de kilti nou avèk tradisyon nou ki se pa nou, e konsa tou nou al chèche konnen kilti pa lòt peyi, kilti vwazen an, tradisyon lòt peyi, yo menm kijan yo fonksyone. E lè nou fin chèche l, nou fè yon paralèl, yon sòt de paralèl kote ke nou gade diferans ki genyen lakay pa yo avèk lakay pa nou. Men tout menm ou pa ka pote koreksyon, se kilti moun nan. Dayè li deja rete tradisyon l deja, ou pa gen anyen w ap ka chanje ladan l. Menm jan an tou, l ap vini lakay mwen, li pa gen anyen l ap ka chanje nan kilti pa m nan. Li pa gen anyen l ap ka chanje anndan emisyon Pasasyon, li pa gen anyen l ap ka chanje nan tradisyon zansèt yo. E konsa nou menm nou te mache, nou te fè rechèch, nou te kontre avèk plizyè manm ki nan sa nou rele kad kiltirèl. E nou jwenn, nou fè anpil etid. Jounen jodi a, nou konkli avèk yon sòt de festival pou nou. Yon sòt de festival kote ke anndan festival sa, ou pral jwenn plizyè ritm ki melanje, ou pral jwenn plizyè tip diferans kiltirèl ou pral jwenn anndan festival sa. Kote ke nou te pase pran Los Congo de Midjameya, ou pran Cordon Bleu de Brésil, e nou jwenn sa Lwizyàn nan tou, se yon melanj. Nou vin foure li, kòmsi nou melanje yo pou nou kapab pote pou ou jodi an yon festival entèkiltirèl. Sa vle di anndan l ap genyen plizyè kilti, kilti plizyè lòt peyi ladan l, se pa sèlman pa Ayiti an. E anndan l tou w ap jwenn anpil kout bagèt vodou, vodou lakay, ou konprann, w ap jwenn espri, e w ap jwenn menm tip de bagay ki konn fèt lakay, w ap jwenn salitasyon, seremoni, eksetera. W ap jwenn tout bagay sa yo anndan festival la. W ap menm jwenn beny tou, bon, beny lan li menm ban m kite l pou gwolo a. N ap kontinye nan kad kilti lòt peyi kote ke nou menm nou pral jwenn anndan festival sa a. M ap etènize mwen pou m kapab eksplike nou nòmalman pou nou byen konprann ki sa k pral pase, sa k ap genyen an. E w ap jwenn vodou ki genyen nan lòt peyi ladan l. Pa egzanp, w ap genyen Los Congo de Bidjamea. W ap genyen prèt, sa nou rele prèt lòt bò an, k ap anndan festival sa, li menm k ap pral pote kisa ki gen nan kilti lakay pa l la pou nou. Non sèlman nou menm n ap vini avèk pa nou, e li menm l ap vini avèk pa l. W ap jwenn powèt Los Congo de Bidjamea avèk powèt Haïna yo tou, k ap anndan pwogram sa a. Yo menm tou ki deklame nan kontèks vodou an, kijan yo resevwa l, kijan yo konprann li. Men se bagay pa yo, se bagay yo fè lakay yo. E anndan l tou, w ap jwenn ekspozisyon, pa bliye anndan vodou, genyen plizyè aspè ladan l. Ou jwenn aspè kiltirèl lan, ou jwenn ar, bagay artizanal, ekspozisyon, lè nou di w sa. W ap jwenn tablo, atis lakay nou yo ki pent tablo nòmal, ki ban nou figi lakay nou, figi Ayiti. E w ap jwenn atis lòt peyi yo tou ki vini avèk figi peyi pa yo a pou nou. Sa vle di, se yon melanj ke li pral ye e ou menm w ap kapab viv sa. pwogram sa a, ou pral jwenn beny. Paske mwen menm mwen pwofite envite tout moun an jeneral, se yon festival à ne pas rater. Ap genyen tout kouch sosyal ladan l, ap gen tout tip de moun anndan l. Paske chak moun k ap viv genyen tanperaman pa yo, gen diferans pa yo. E chak moun k ap viv gen yon pwoblèm a rezoud, gen pwoblèm pa yo. Èske nou konprann? Chak moun k ap viv tou genyen desizyon pa yo, gen volonte pa yo. E se sa k fè anndan festival sa, nou plase yon pwogram beny. Pa egzanp, ou pral jwenn beny dezanvoutman, se pa, bon, lè nou foure sa ladann, se bagay ki soti Ayiti. Se manbo kouzin ki pote l pou nou, nòmalman, se pa bagay lòt peyi. Kidonk, nou pran sa lakay la, nou pote ofri lòt peyi li. Èske nou konprann? Mwen pran sa lakay mwen an, sa anndan tradisyon m nan, maji ki lakay mwen an, mwen pote l ale nan lòt peyi. Mwen pote l bay vwazen an, mwen pote l bay yon frè oubyen yon sè ki nan nesesite, eksetera. Ou pral jwenn beny dezanvoutman, beny djòk, beny giyon, beny chans anndan festival sa. E ki p ap koute chè, paske se bagay ki fèt avèk pwodui lakay, se menm tip de beny ou wè lè genyen sa nou rele makaya ki se pile fèy lan, yo pran fèy sèch, yo pran fèy vèt, yo pile l apa epi fèy sèch apa, se menm tip fèy sa yo ki pral konpoze beny sa yo. Ebyen beny sa kote w pral pran l lòt bò an, se menm jan ou te vin Ayiti, ou te pran yon beny de vèn, ou pran yon beny giyon, ou pran yon beny dezanvoutman oubyen ou pran yon beny chans. Se menm bagay la ki pral fè l, pa gen anyen k ap chanje ladan l. Deja nou envite ou menm ki gen pwoblèm travay, ou gen dwa ann Ayiti ou anvi al patisipe, ou gen posibilite pou patisipe, ebyen nou envite w grandman. Ou gen pwoblèm travay, ou gen pwoblèm sa nou rele lanmou, ou gen pwoblèm kòmsi ti kè w piti, ou gen pwoblèm fi, ou pa ka jwenn yon fi stab avè w, ou pa ka jwenn yon gason rete avè w, kèlkeswa fason an, jan w ta prezante w, ou pa enfim, ou wè gason an just parèt la, se pran plezi, resoti sa l vle resoti, epi apre yon ti tan, l ale. Ou pa janm jwenn yon gason ki rete stab avè w. Ebyen, nou gen, n ap gen beny pou pwoblèm sa, n ap gen beny pou ou menm ki pa ka travay, ki pa gen chans pou jwenn travay. Paske nou konnen gen anpil moun, yo mèt rive nan yon bwat, yo bezwen travay la. Y ap pran moun, kou yo rive sou yo, yo di yo stop. Sa vle di, ou se yon moun nan, ou gen yon malchans sou ou, ou gen yon devenn sou ou, ou gen yon djòk ki anpare w. Ebyen, deja nou envite w kapab vini nan festival sa ou menm pou vin pran beny pa w la. Se bagay ki trè trè sakre, se bagay ki gen anpil, ki vrèman senbolik, ki gen anpil enpòtans. Deja gen yon pakèt moun ki gentan reponn, sponsò, eksetera. Men nou p ap refize, ou konnen nou p ap janm ka refize. Si ou menm ou ta anvi sponsorize festival sa a ke nou pral fè an, w ap kapab kontakte manbo kouzin nan 34 82 36 52. M ap repran l pou ou, 34 82 36 52. Se ou menm ki ta vle sipòte pwogram sa. Ou kapab rele nou, ou kapab rantre an kontak avèk nou e pou ou menm ou fè don pa w la. Paske lwa yo menm yo gen anpil sipriz pou pitit yo. Mwen menm jounen jodi an, m ta renmen se tradisyon avèk kilti lan ki pou plase pi wo. Se pou kesyon de relijyon. Paske ki di vodou, ki di pwotestan, ki di katolik. Nou nan yon gè, gè la pa janm fini. E menm gè sa jounen jodi an, li vin mete ti bout tè sa kote li a. Kote ke jenès la, l ap viv nan fristrasyon, li pa gon stabilite ki nòmal lakay li, li pa gen lwazi, li plen pwoblèm, li pa ka al lekòl, kidonk se menm gè relijyon sa ki vin mete nou la. Ebyen, festival sa Manbo Kouzin pral fè an, tout moun envite ladan, kèlkeswa tip de relijyon. M pa konn, m pa bezwen konnen ran sosyal ou, sa pa regade m. Ou envite nan festival sa k ap fèt vandredi 17 me a Santo Domingo, pou nou pa di Repiblik Dominikèn, nan zòn kolonyal lan ki se Konde, nan Galeria Ana. E se la ke pwogram nan li menm ak gen pou l fèt 17 me, se yon gran festival ke l ap ye, gentan gen yon pakèt envitasyon ki fèt, e deja mwen menm pèsonèlman, mwen envite moun lakay mwen, jèn lakay mwen yo, kèlkeswa moun ki ta vle patisipe avèk nou, ou deja envite, pòt la gran louvri pou w. Pa bliye ke nou di w si w bezwen plis enfòmasyon de festival lan, w ap rele manbo kouzin nan 34 82 36 52. Nou pale sifizaman e n ap genyen pou nou fè yon konklizyon pou w nan fen emisyon pou w kapab konprann sa ke n ap di w lan. Deja ke nou pral pran dezyèm poz mizikal nou, men avan ke nou pran poz la, nou pwofite salye Nelson pou nou di Nelson nou kontan wè l. Pou l kontinye konsa, kenbe konsa. E nou salye tout lakou an jeneral, nou salye tout bann an jeneral ki gentan nan repetisyon pou yo soti, spesyalman Plen Pi Benn. N ap pran dezyèm poz mizikal nou, zanmi oditè. Zanmi entènot nou yo, n ap tounen touswit aprè. Ankò yon lòt fwa nou tounen zanmi entènot nou yo, fan emisyon Pasasyon yo, pou nou di w jwaye rara, paske deja semèn sa nou voye w al enjoy ou nan rara. E nou konnen se yon plezi w renmen, ou pap rate sa, ou pap manke sa. E jan nou sot di w lan zanmi fan entènot nou yo, fan emisyon Pasasyon, fan Manbo Kouzin, e n ap fè yon rapèl pou ou sou grand festival, grand premyè ke n ap gen pou nou fè, men pa an Ayiti. E malerezman, se fwa se pa an Ayiti, se pa nan Cecil, Montagne Noire, men se ap Santo Domingo, nan zòn kolonyal ki se Conde nan Galeria Maria, le 17 me, vandredi k ap 17 me. E n ap raple tou moun ki isi an, ki ta renmen patisipe nan festival sa, ki ta renmen patisipe nan beny sa, ou menm ki ta renmen rezoud pwoblèm ou, ou menm ki genyen lwaye kay sou do w, ou menm ki genyen prè labank nan men w, ou menm ki genyen pitit ou k ap ba w pwoblèm, ou kapab vini patisipe nan beny sa. Kèlkeswa pwoblèm ke ou genyen an, paske se yon bagay entènasyonal ke l ap ye. Mwen pa pral di ke mwen prepare beny sa pou pitit lakay mwen, m p ap bay lòt moun li, men tout moun konsène ladan l. Pa bezwen konn kiyès ou te ye, tout moun ladan l. Si ou menm ou ta renmen patisipe oubyen ou ta renmen ale viv pwogram sa, grand festival sa avèk Manbo Kouzin, w ap kapab rele nou oubyen pou plis enfòmasyon nan 34 82 36 52. Pa bliye ke nou di w se yon pwogram ki ap genyen plizyè nanchon ladan l. Lè nou di w plizyè nanchon, ou p ap jwenn sèlman Ayisyen ladan l, w ap jwenn Fransè, w ap jwenn Kanadyen, w ap jwenn Ameriken, w ap jwenn Dominiken, w ap jwenn Gwadloupeyen ladan l, w ap jwenn Meksiken, Meksikèn, ebyen tout moun ap anndan pwogram sa a. Paske, poukisa nou di tout moun sa yo ap ladan l? Se paske nan rankont ke nou fè, nou gentan chita avèk tout moun sa yo ki konsène nan kad kiltirèl e ki vin mete ansanm, k ap fè yon fizyon kote ke nou menm nou pral arive reyisi festival sa nan Santo Domingo, 17 me 2019 an. Nou envite w an jeneral, pòt la gran louvri pou ou e n ap di w pa rate grand premyè sa. Pa rate. rate grand premyè sa, paske w konnen lè se yon bagay premye fwa, ou benefisye plis ke lè l pral fèt dezyèm oubyen twazyèm oubyen senkyèm oubyen sizyèm fwa. E se nan kad sa ke nou menm nou envite w, n ap pwofite tou pou nou di w, pa bliye tradisyon w, pa bliye kilti w, pa bliye kiyès ou ye, pa bliye lakou w, bitasyon w. Ou menm nou konnen ki kite bout tè sa ki pati, toujou sonje lakou kote w soti, pwovens ou soti an. Paske anpil fwa nou bloke, nou gen pwoblèm, se paske nou pa janm fè yon kout je gade dèyè lakou nou menm nou soti an. Menm si nou pa gen posibilite pou nou ale, men rele yon tonton nou, yon grantant nou, di li jete yon dlo pou nou, si se yon kafe nou kapab di l fè, oubyen voye ba l fè, ba l fè yon kafe pou nou. Paske mwen konnen anpil moun ki kite Ayiti, ki pati, afè yo pa pi bon pase sa. Olye yo ta amelyore, yo tonbe nan plis pwoblèm. Ebyen, nan anpil etid, anpil rechèch, ou konn jwenn se bitasyon ou, se lakou kote ou soti, ou abandone epi blokaj la pran ou. Lè sa a, pa gen ankenn lwa, pa gen ankenn mistè ki mechan. E deja ke mwen menm m ap pwofite antanke manbo, mwen s on jèn pou le moman, demen m ap granmoun. M ap pwofite di nou anndan peyi an pou nou kenbe fèm, mete tèt nou sou de zepòl nou konnen kisa n ap fè. Pa kite moun fè nou fè tenten pou tenten. Paske se nou menm ki mèt desten nou. Nou se yon pèp nwa, nou gen anpil chans, nou gen anpil grandè. Pa kite moun fè nou desann figi nou pou bagay ki pa vo anyen. Se mwen menm, se konsèy sa ke manbo kouzin li menm li pote pou nou. Mwen menm m pa kite peyi men m pap kite Ayiti pou kikonk. Mwen gen dwa soti jodi an m ale nan rankont, mwen gen dwa soti m al fè rechèch, mwen gen dwa soti m al anrichi konesans mwen plis. Men m pap janm kite lakay mwen pou kikonk. E pa kite moun vire lòlòj nou pou nou kite lakay nou. Okontrè, si nou jwenn yon salte ki anndan lakay nou an, se pou nou bale salte a, retire l epi chita lakay nou. Sa k ap ki pote koripsyon pou nou an, ki mete salte pou nou an, se yon giyon ke l ye, kouri dèyè giyon an, voye sèl dèyè l, ou konprann, pran dlo, pran fèy, pran fèy zo devan, pran kleren, pran alkòl, pran wonm, lave peyi an epi kouri dèyè giyon an. Se sa nou menm nou gen bezwen pou nou fè. Nou ap pwofite tou pou byen gade bèl dekò sa, dekò rara sa ki dèyè nou an, ki vrèman, pa bliye mwen di nou li senbolik paske se pa bagay ou jwenn chak jou. Ou pa al nan rara chak jou. Se yon bagay ki fèt youn ou de fwa nan ane a. E se yon pwogram ki pote anpil pwofi pou nou. Bon, bagay sa te konn fèt lontan. Men se pa jodi a avèk ensekirite n ap viv la pou le moman. Se pa avèk famin sa ki anvayi nou an, grangou kouvri nou. Non. M p ap bay tèt mwen manti. Gen anpil moun k ap pral mande ki kote lwa yo ye. Mwen menm tou, mwen menm m ap mande w, kòm w ap priye, ki kote Jezi ye, ki kote Manman Mari ye? Jodi a, se pa relijyon pou wè, se pa Manman Mari pou wè, se pa Jezi pou wè, se pa, men mete tèt nou ansanm pou nou fè peyi sa a li menm, li avanse. Met tèt nou ansanm pou nou leve tradisyon nou an. Paske, gade yon dekò. Ou p ap jwenn li chak jou anndan emisyon Pasasyon. Pwofite gade l e aprann konnen kisa chak grenn bagay ki fè dekò sa dèyè m nan li ye. Ladan nan ou jwenn kòne, ou jwenn banbou, ou jwenn tanbou. Tout sa yo fè pati, ou jwenn kès yo fè pati de rara. Ou jwenn lanp tèt gridap, ou jwenn govi, ou jwenn pake, ou wè lanp k ap limen. Yo fè pati de rara. Rara li menm ki s on pakèt istwa e m ap genyen pou mwen pote emisyon sa pou nou pou m byen detaye l pou nou nòmalman kisa rara li menm li ye, konbyen aspè ki anndan l e ki enpòtans aspè sa yo ki anndan sa nou jwenn ki rele rara a. Ebyen nan gen lòt kote ki fè menm bagay la, se pa ann Ayiti, e nan lòt peyi gen kote ki di gaga, gen ki di lala, ebyen Ayiti nou menm nou rele l rara ki gen yon pakèt siyifikasyon, ki gen yon istwa byen antandi. Paske rara sa ke nou gen jodi an li gen yon istwa, li gen yon kote ke l soti. Li gen yon mo ladan l ki vrèman sinyifikatif e fòk nou konnen kisa l vle di. Manbo Kouzin ap pote emisyon sa pou ou paske nou konnen ou swaf konesans, ou swaf kilti paske jounen jodi an kilti an li vle kouri nan men nou. Se youn oubyen de grenn moun ki konn sa k rele kilti, ki vle kenbe tradisyon sa, ki vle kenbe kilti sa, pou l pa mouri, pou l pa lage. E nou menm nan etid kilti entènasyonal ke nou fè, nou chwazi pou nou pote pou ou. E konsa, chak, de tanzantan, w ap jwenn nou pote yon ti kal pou ou. Nan kad sa ki rele kilti entènasyonal la, w ap jwenn li nan plizyè branch. Ou p ap jwenn sèlman lakay lan ladan l, w ap jwenn lòt peyi yo ladan l, plizyè lòt peyi. An Afrik, w ap jwenn Zanbi, tout kilti sa yo ke nou menm nou fè etid ladan yo, nou fè rechèch sou yo, n ap genyen pou nou pote yo ba ou. Pa bliye ke moun sa, zanmi sa, bèl fanm sa k ap pale avè w la, li rele Manbo Kouzin. Emisyon sa ou menm ou branche an l pa lòt ke Pasasyon. Jodi an nou te pote pou ou rechèch ke nou te fè ki abouti avèk yon grande première de festival entènasyonal k ap genyen pou l fèt vandredi 17 me a Santo Domingo zòn Colonial Conde nan Galeria Aria e w ap genyen kote ke ou jwenn Manbo Kouzin li menm li gentan envite w. N ap di w emisyon sa w ap jwenn li chak jedi 8 è sou Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, WhatsApp. Pa bliye kontakte nou nan 34 82 36 52. M ap repran l pou ou. 34 82 36 52 oubyen ou ekri nou nan cousinepassationacommercialgmail.com. Ou kapab ekri nou nan cousinepassationacommercialgmail.com. N ap kite w sou pwoteksyon lwa yo, sou pwoteksyon kilti ak tradisyon peyi sa a, li se pou ou, l ap toujou rete pou ou de jenerasyon an jenerasyon. Deja nou swete tout moun jwaye rara, al enjoy ou, al danse, al viv e pwogramasyon sa yo. Nan kèlkeswa zòn ou rete a, w ap toujou jwenn yon rara nan semèn sa la a k ap soti. Nou di tout moun nan alawonnbadè, kèlkeswa kote ou ye nan kat kwen peyi a oubyen w nan entènasyonal lan, jwaye rara e Manbo Kouzin ap pwofite pou l di w, lwa yo beni Ayiti ak tout lòt Sali manbo. Sali manbo kay la mwen. Adyè ni konn a prale. Sali manbo. Sali manbo kay la pou mwen. Mèt adyè ni konn a prale. Sa ki bezwen wè nou, ya mache vini wè nou. Tout sa ki kontan wè nou, ya mache vini wè nou la. Sali manbo. Sali manbo kay la pou mwen. Mèt adyè ni konn a prale. Mwen fè fas ak lanati, mwen fè fas ak lanmè a. Linivè konble m, fòs kosmik yo anvayi m. Humm, kounye a mwen vin yon chwazi. Nou tout nèt te egziste depi avan je nou te louvri. E jodi a nou vle konn kiyès nou ye, nou vle konn nan ki ras nou te soti, nou vle konn kisa nou te konn fè deja. Glas pa sifi pou gade figi m. Non mwen se Rèn Kouzin. Humm. Mwen soti nan peyi Mali. Mwen se yon espri malyèn ki abite nan yon kò maya. E ou menm, kiyès ou ye? Pou reponn a tout kesyon sa yo, swiv Manbo Kouzin an dirèk sou tout rezo sosyo yo, oubyen rele nan 509 34 82 36 52. Swiv paj nou, Rèn Kouzin oubyen ekri nou sou cousinepassasion@gmail.com. Manbo Kouzin di tout pitit tè a, alaso! Alaso!